avèk kè m k ap dechire, lè m wè jan zòn nan kraze, lè m wè pil granmoun, timoun, avèk pi gwo lopital zòn nan, kijan nèg yo kraze l. Men jounen jodi a, nou konn prezans mwen la, se gade m wè kijan popilasyon an te ka tounen lakay li. Men ou konnen, se pa yon bagay ki fasil, e pa di jou o landemen. Men ou konnen, avèk sipò popilasyon an, n ap fè sa n gen pou n fè. Enben, se sa k rele lapè a, wi frè m. Se goumen ki te genyen. Imedyatman gen lapè, ou wè popilasyon an tounen lakay li. Ou menm retire kò w. Sa k fè w la? Paske w lan gè. Ou konprann? Pa gen gè ankò. Ou konprann? Bay popilasyon chans li pou l ka retounen. Men retounen an, nou konnen se lakay nou. Se yo ki pou retounen lakay yo dabò pou popilasyon an ka tounen lakay li. Ou konprann? De se fèt, m oblije pral jwenn chèf yo pou m ka pale a chèf yo. Ou konprann? Epi, pou yo konprann reyalite a. Ou gen yon dat nan tèt ou pou sa kòmanse fèt? Wè popilasyon an. Depi w wè popilasyon, frè m, dat la se kisa l ye? Se jodi a al jwenn a chèf yo an, wi. Epi pou popilasyon an tounen lakay li, wi. Lopital la se imaj Kafou Fèy. Legliz Osleyèn ankò, ONG a, fò wè tout ONG ki kapab fòk yo vini. Lopital, legliz, kay malere malerèz yo ki boule, ki kraze a pou yo vin ede yo, bon yo pa gen anyen. Yo pa gen anyen. Ou konprann se leta avèk ONG yo ki pou sipòte yo. E sa fè m tou voye mesaj la pou ONG avèk leta. Leta gen travay pa l pou l fè. Fòk EDH vin nan zòn nan paske gen poto, gen chodyè ki kraze pou yo vin met kouran nan zòn nan. Ou konprann? Paske yo popilasyon pa ka tounen nan fè nwa, zòn nan kraze deja. Leta fò l jwe patisipasyon pa l la tou. Epi ONG an, se li k tout bagay lan pou l vin ede popilasyon. Paske nou wè travay la anpil, nou wè kay yo kraze. Plis 7 mwa. Depi m ap viv, m ap dòmi deyò, m ap dòmi sou mi kay moun. Si kounye a la mwen popilasyon sa la, mwen. Pou konprann mo grenn nan sa, 100 dola. Ou wè jan l pou piyay kounye a? 100 dola. 100 dola. Pa gen pwoblèm, wi. 17 ane lopital, m gentan depanse 6 000 konbyen lopital. Yo boule tout bagay mwen, lakay mwen. Donk kisa w ap mande nan ka sa a? Senpleman, m ta mande moun ki ka ede m pou ede m paske e de chanm kay m gen ki boule a tout bagay. Menm rad m te mete sou mwen m pa t gen, se moun legliz mwen ki ban m de rad, ki ban m rad m mete. Ou pa gen pitit? Wi, m gen de gason. Y ap viv ansanm avè w? Wi, gen youn ki pa la la. Ki laj ou, bèl madam? Hein? Ah, 58. 58 an. A 58 an, ou oblije ap pase yon moman difisil. A 58 an, ou oblije ap pase yon moman difisil, w ap dòmi kay moun. Kisa w swete menm? Bon, m swete pou m ta retounen la pou si Bondye. Pou Bondye ta wè moun sou wout mwen pou ede m ranje kay. pou yo te aranje vye kay la pou mwen. Paske m p ap fè lou, m p ap fè lejè, m pa nan travay, ni ti gason, ti gason pa nan travay, e mesye la pa bon. Dakò. Kòman w rele manmi? M rele Losiani Louis. Ok, dakò. Mèsi. Se konsa moun Kafou Fèy yo, yo menm, y ap eseye debare wout yo ki te bouche. N ap pale de pon, e pon Apolòf ki te Kafou Sentis la, zòn Soudal, e mesye dam yo, yo menm, y ap debare espas la pou yo kapab retounen lakay yo. Y ap fè bèl pwòpte nan moman ke nou menm n ap pale la. Nou remake anpil, anpil moun, anpil, anpil moun. Ou satisfè de sa k ap pase a la? M satisfè anpil. Viv Ezekyèl pou 5 an. Pou tout tan li ka kapab. Li fè nou antre lakay nou. Ezekyèl ki fè nou antre lakay nou. Pa gen moun ki fè nou pa antre lakay nou. Ezekyèl sèlman. Nan zòn nan w abite? Nan zòn nan m abite. Nan zòn nan m abite. Nan zòn nan m abite. M gen 57 an Karidèt. Mwen dwe pa dènye kole de inyon. Yo boule kay mwen nèt. M pa sove anyen. Men jodi a la, ou gentan tounen oubyen ou ap prepare pou tounen la? Bon, m ta prepare pou m tounen, m ap netwaye. Bon, mwen kay lan boule, aprè m ap tounen. Yo lage m devan prale. M gen 6 timoun m ap bay manje, yo lage m devan prale, sa m fè? Men ou kontan barikad ap retire la? Tout bagay ap retire pou tout moun ka sikile. Pou tout moun alèz. Bon, si w pa ka sikile, ou pa ka fè yon goud. M ta vle pou tout bagay pou tounen an plas yo. Ou konnen Kafou Fèy la anpil, nan ki zòn ou te rete nan Kafou Fèy la? Mwen te Karidèt. Dènye kole de nou. Mwen m gen 57 an nan zòn nan. Ok. Bon, m gen 57 an nan zòn nan. 57 an. Ok, dakò. Tout moun k ap soufè ap mal viv menm, ap mal viv. Donk depi kilè w deyò? Mwen gen 7 mwa depi m deyò. M ap dòmi kay moun, m ap dòmi nan machin. Pitit mwen yon bò pa janm mwen wè. Kounye a sa fè plezi si m te kay moun lakay mwen m al dòmi, m t ap kontan. Se yon gras Bondye k ap fè nou. Epi moun ki fè fason pou nou retounen lakay nou an, m ap di l mèsi tou e m kontan tou, m di l kenbe la. Kiyès ki pèmèt ou retounen lakay ou a? Bon, Ezekyèl ki fè m retounen lakay mwen. Se li menm ki met tout popilasyon sa a deyò, li pou nou retounen lakay nou. Mwen, mwen kontan rete la. Ki kote w sòti nan Kafou Fèy la? Mwen sòti pi wo Nènè, pi wo komisarya a, se la m sòti. Se la m gen kay. Konbyen madanm ou, konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 5 pitit avèk madanm mwen. Madanm mwen gen youn, fè 6. Yo kraze kay mwen. Yo kraze kay mwen nan Kafou Fèy. Se tout sa m te genyen nèt anlè a. M te gen yon ti machin yo te nan fouta, yo boule. Kounye a m lage nèt a zewo. Yo pa boule kay la? Non, kay la pa boule. Se pòt yo pran, baryè yo. Yo pran tout sa ou te gen ladan l? Tout sa m te gen. Lè m ap kouri avèk rad sou po kò m sèlman m kouri. Rad sou po kò m sèlman. Sa w ap mande nan ka sa a? Bon. Sa pou m ta mande, si yo ta ka ede m repare kay mwen, se t ap yon plezi pou mwen. Konprann? Paske yo pran tout pòt. Kay la pa kraze. Yo pran tout pòt yo. Baryè, yo pran baryè. Twalèt, men twalèt la pa al monte, yo pran. M te gen bagay m te achte, m te met beton sou kay mwen, yo pran. M te gen 40 basen. M te gen 30 sak siman. Nèg yo pran tout. Kòman w rele? Non m se Clément Widio. Clément? Clément Widio, W-I-D-I-O. Dakò. Dakò Clément. Mèsi bokou. Pa gen pwoblèm. Nou menm bò isi a e biznis nou fè. fè? Achte ji, ba nou monnen. La nou wè, e nou salye Exekiel, Jeneral Exekiel, nou wè tout sa k te rive, yon sèl bagay n ap di, si Exekiel te la, sa pa t ap rive. E jeneral la, kòm y ap kouri tout rimè, yo di jeneral la nan tout bagay. Men non, nou di non. Nou pa ka mache dèyè yon kidnapè, nou pa ka mache dèyè okenn ti vòlè. E nou wè sa k fèt la, si Exekiel te vòlè, li pa t ap gen popilasyon. E gen anpil kote ke nou wè k te bare, ke pèp la pa t ka pile. Aprè jodi a, nou ka di aprè le syèl, menm jan Jezi Kris te mouri alakwa, enben Ezekyèl sakrifye vi l pou nou. E n ap di viv Ezekyèl, aba Ariel, aba kolòn Mateli yo, aba kolòn boujwazi yo. Mwen menm, mwen se Pablo, tout moun konnen m. Popilasyon an, tout moun konnen m, Challenger popilè m tout kote. Men yon sèl bagay n ap di, Nou se yon militan k ap milite pou peyi a. Nou pa branche sou kote ki negatif, nou branche sou kote ki negatif, ki pozitif. Ekzekyèl, kèlkeswa pwoblèm Leta gen ak Ekzekyèl, nou pwouve sa, pèp la pou fè pwouve l ke nou pa gen anyen a di. E si Ekzekyèl te la, sa k rive a la, nou menm jounalis, nou ka fè analiz la. Si Ekzekyèl te la, sa pa t ap fèt. Alò, ou se moun zòn nan? Mwen se moun zòn nan, m se moun pitit zòn nan. Ki kote ou abite nan zòn nan? Mwen abite nan kole avèk Malin, nan nimewo 110 la. Ou, kay ou pa t boule, ou pa pèdi anyen lakay ou? Mwen pèdi anpil bagay, men gras a Dye kay la pa boule. Ok. Men nou pa gen anyen nou rekipere, men nou gen espwa avèk gras a Ekzekyèl. Se li nou t ap chache e nou jwenn li e nou espere ke tout pèp la. Ze a, se li menm ki fè tout moun pran lari. Epi tou, nou wè Caridad, tout bagay te fèmen, tout moun te nan bote. Bon, depi nou wè l la la, bon, nou kontan anpil e nou trè kontan paske nou pa t gen espwa menm. Paske nou pa ka peye kay, kay ap vann, kay anfème byen chè. Si w pa gen 30, 40 mil dola, paske nou te bagay, malgre nou pèdi tout afè nou, men nou te reziye nou, men nou te gen yon espwa. Paske avèk ze a, paske nou konnen gen yon lè fò nou delivre, paske nou pa ka anchene pye nou konsa toutan. Men mwen menm, m kontan anpil, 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 anpil. Ze a lage pou nou menm, pou nou te ka retounen lakay nou, paske nou te nan yon mizè, nou nan yon lekòl, se yon pwoblèm, nou pa ka dòmi, lè ap goumen ak lòt, lè ap ranje kabann, e poutan ou gen vye kay ou pou dòmi. Ou konprann? Mwen menm m byen kontan, mwen menm m kontan, m kontan anpil, paske m wè legliz la fonksyone, legliz la ouvè la, nou vin pwòpte, nou gen moun ki kòmanse ap bale pwòpte pou yo vin lakay yo, pa rapò de ze a, e sa fè mwen menm m kontan anpil. Inisyativ sa a, se Ezekyèl ki alatèt li? Wi, se li menm, Ezekyèl Alexandre. Èske se nan zòn nan ou menm ou te abite? Wi, nan zòn nan m rete. E ou te gen kay nan zòn nan? Ou te kouri kite kay la? M te kouri kite l. Men kay la pa boule? M te kouri kite l avèk tout bagay. Si m di w kay mwen boule, se pi gwo peche, men m te kouri kite l avèk tout bagay ladan l. Men malgre sa, nou pa jwenn nou pèdi. Ou pa jwenn nou pèdi? Anpil bagay pèdi. Ah, ok. Men nou tounen kounye a la. Paske se pyès nou. Se pyès nou, nou te retire pyès nou avèk pitit nou. Nou te reziye, nou te di ke ke l fè, ke l pa fè, n ap kite bagay yo pèdi. Nou te oblije avèk rad nou. Jodi a nou tounen, n ap netwaye. Men èske nou konfyan aprè nou p ap gen menm pwoblèm nan ankò pou nou ta kouri? Bon, m pa kwè. M pa kwè. Ou gen asirans sa? Non, m pa kwè. Lè w te kouri kite kay ou a, nan ki bò ou t al pran refij ou? E m t al pran refij mwen nan lise Marijàn. Ok. Èske tout moun ki nan lise Marijàn yo, yo konnen gen netwayaj k ap fèt pou yo retounen lakay yo? Wi, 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 paske gen ki kòmanse ap pwòpte lakay yo. Gen ki kòmanse ap pwòpte lakay yo, vin avèk bale, vin avèk mòp, gen k ap pwòpte lakay yo. Men gen ki di tounen an p ap fasil pou yo. Ok. Zanmi bay lisans ou. Lekòl kraze sou ou. Lekòl kraze sou mwen, Bondye fè m te konn qu'est-ce que la philosophie. Oh, c'est ça la philosophie. Sa se ze a.